Pa egzanp, nou gen kominike ke n ap bay chak jou pou nou di popilasyon an les mesures qu'il faut prendre. Pa egzanp, se laver les mains prèske chak 20 segonn, se laver les mains prèske chak 20 segonn. Rete! Se laver les mains prèske chak 20 segonn. Gwo bagay wi mesye. Ah, c'est nuisible, mais il faut le faire. Se laver les mains prèske chak 20 segonn. Se laver les mains presque chaque 20 secondes. Quelle prescription! M pa twò fò nan matematik menm jan ansanm avè w, men antre nou, nou pral eseye fè yon ti kalkil trè trè rapid e trè trè senp. Nou konnen nan 1 è de tan gen 3600 segond, paske nan 1 è de tan gen 60 minit, e nan chak minit gen 60 segond. Donk lè w fè 60 miltipliye pa 60, sa ki ba w 3600 segond. Donk nan 1 è de tan gen 3600 segond. Nan yon jounen gen 24 è tan, nou tout konn sa. Donk lè w fè 3600 segond miltipliye pa 24, donk sa vle di nan yon jounen gen 86400 segond. Selon le doktè Schiller Ludor, il faut se laver les mains presque chaque 20 secondes. Donk lè w fè 86400 divize pa 20, selon doktè Schiller Ludor, nan yon jounen, yon moun ta sipoze lave men l 4320 fwa. Nan yon jounen, selon doktè Schiller Ludor, chak moun ta dwe lave men l 4320 fwa. Quelle prescription! Men tan fè pa, tan fè pa, nou konnen, ti koze sou Brezil, li pa t ap kite w a jan de preskripsyon sa yo. Dayè, nou fè de priyorite nou sa nou te kapab rele preyokipasyon chak grenn moun ki abòne ansanm avèk chanèl lan. Se poutèt sa jodi an nou toujou eseye sezi aktyalite yo. Jodi an nan ti bout videyo sa, nou vin detaye pou ou kowonaviris lan, kisa ki kowonaviris lan, e orijin li alafwa de maladi an, e an menm tan tou etimoloji mo a. E o final pou nou ba w de preskripsyon ki diferan de sèl de Doktè Schiller Ludor ki nou di a tous, il faut se laver les mains presque chaque 20 secondes. Kowonaviris anfèt se yon gwoup de viris ki gen materyèl jenetik ladan yo, ARN, e an menm tan ki viris sa yo, yo kouvri pa yon anvlòp. Anvlòp sa yo, yo gen, yo fèt an fòm de kouwòn, d'où le nom de coronavirus. Coronavirus, anfèt, se pa an 2019 lan la, paske se an desanm 2019 yo dekouvri maladi an, se pa lè sa li fè aparisyon l. Yo resanse anviwon 3 epidemi deja de kowonaviris, ke se swa an Arabi Sawoudit, li te frape deja an Chin, e resamman viris sa ki vini de la Chin. Anfèt, kowonaviris lan se yon maladi ki trè, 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 trè atrapan. Ou kapab, lè ou gen yon moun anfas ou, si l etènye, touse, oubyen li ba w lamen e nan moman ou pa t pwoteje e moun nan li te deja kontamine de kowonaviris lan, ou kapab atrape li. E si toutfwa tou apre ou fwote zye w, nen w, bouch ou, sa ameriken yo rele T-zone, ou kapab an menm tan atrape kowonaviris sa. Donk se yon maladi ki trè trè atrapan. Le 5 février 2020, resamman, OMS, ki se Òganizasyon Mondyal de la Sante, li deklare ke gentan gen 25 peyi nan mond lan ki gentan atake pa kowonaviris. E li resanse anviwon 40 mil ka, e Lachin kote maladi sa li pran nesans, li deja bay anviwon de 1100 mò. Donk se yon maladi, jan nou di l lan, ki trè, trè, trè atrapan. Kijan maladi sa li manifeste? Li kapab manifeste sou yon fòm de grip. Li kapab ba w fyèv, li kapab ba w tous an menm tan. Men konsa tou, sa ka rive maladi an li vin pi grav. E lè sa, li pral devlope lakay ou nan poumon, sitou sa nou te ka rele nemoni. E an menm tan tou, li kapab ba w sa nou rele ensifizans renal, ren, e an menm tan tou ensifizans respiratwa, kote ou kapab gen dimal pou respire. Donk, si w ap reflechi, li ka menm koz sa nou te kapab rele lanmò, ki nan peyi Lachin, nou deja, OMS, Òganizasyon Mondyal de la Sante, gentan resanse anviwon de 1100 moun ki mouri. Se yon maladi an pasan ke yo poko jwenn tretman pou li. Apa, m tande yo di Pastè Marco jwenn yon tretman pou li. Anfèt, je ne sais pas, nou p ap antre nan lojik sa, men syantifikman palan, yo poko jwenn yon tretman pou li. D'où, il faut faire des préventions. Kijan w kapab fè prevansyon? Ou kapab lave men w ak dlo ak savon. pa chak 20 segonn, men plito pandan 20 segonn. On fason pou w kapab pi byen, si toutfwa ou ta atrape viris lan pandan w te nan lari, pou w kapab debarase w de viris lan. Fo pa ekoute Schiller Ludor. Deja ou gen ti koze sou Brezil. E answit, fò w bouche nen w ak bouch ou tou. Sitou lè w ap touse, lè w ap etènye, etsetera. E an menm tan tou, fò w evite moun ki malad. E lè w ap kuit yon vyann, ou dwe asire w ke vyann nan li byen kuit, sitou vyann epi ze. E an menm tan, si nan zòn w ap viv lan gen moun ki deja enfekte, li t ap enteresan pou mete mask lè w ap pran lari. Se te avèk ou Ti Koze sou Brezil. Pa bliye pataje videyo an, like paj lan. E, kòm nou di w deja, sousi n se preyokipasyon w. N ap toujou la pou nou sezi aktyalite yo, pou nou mete w okouran de aktyalite yo, pou nou kapab pi byen enfòme w, pou w pa pran nan preskripsyon oubyen nan enfòmasyon ki fos. A la pwochèn.